Bonjou e bonswa, jodi a m vrèman kontan ansanm avèk nou pou n fè swit a videyo ki te pase yo. Jan nou te wè l semèn pase a, nou te kòmanse wè ansanm avè m yon chajè elevatè. Enben jodi a nou pral wè yon chajè elevatè de kategori 3. Ou pral wè tout konpozan l yo, chak pati ki ladan, e fason pou manipile l e tout sa ou sipoze fè a sa w pa sipoze fè ladan. Enben, gen moun ki t ap mande m nan ki objektif ke mwen fè kou sa sou entènèt. Ebyen ke mwen menm mwen se piti sòyèt, mwen leve nan mas la, mwen konnen tout difikilte yon jèn kapab rankontre nan moman an la pou l ta jwenn 4 a 5 mil dola pou l. Mwen dispoze m pou m fasilite a tout jèn ki pa gen gran mwayen la nan men yo pou yo resevwa kou teyori a gratis a lèd de kou m ap fè sou paj mwen an. Kidonk, lè pou travay toujou verifye tèren ke w pral travay la. Gade eta sòl la e konn kapasite anjen w pral manevre a, konbyen pwa li peze, si atè a mouye, si se nan tè w ap travay, paske si tè a twò mou, li te mouye anba lapli, w ap travay sou kèlkeswa anjen lou la, kidonk, li kawoutchou a ka antere nan labou, kidonk li patinen. Kidonk, toujou fè etid tèren ke ou pral manipile yon chajè elevatè. Lè w ap fè bak, toujou gade nan retwovizè w pou wè si pa gen moun dèyè w la, pou w pa pèkite l, pou w pa frape moun nan. Se yon nan aksidan ki toujou rive trè fasil, yon operatè teke yon moun pa dèyè. Byen. Toujou siveye pou chaj w ap leve a l pa depase kapasite chajè elevatè la pou l pa chavire vè lavan ansanm avè w. E lòt bagay ke ou sipoze fè lè w ap travèse pou pran gran wout avèk anjen lou la, pase jewofa w e pase limyè. Fè etid tèren ke ou pral manipile yon chajè elevatè. Lòt bagay, lè w ap fè bak toujou gade nan retwovizè w pou wè si pa gen moun dèyè w la pou w pa pèkite l, pou w pa frape moun nan. Se yon nan aksidan ki toujou rive trè fasil, yon operatè teke yon moun pa dèyè. Byen. Toujou siveye pou chaj w ap leve a l pa depase kapasite chajè elevatè la pou l pa chavire vè lavan ansanm avè w. La nou gen ansanm avè nou yon chajè elevatè de kategori 3. Li plase pami kategori 3 paske kapasite l enferyè ou egal a 6000 kilo. Ansanm nou pral wè tout konstitiyan l yo atravè videyo sa, konstitiyan eksteryè e kòman li manevre tou sa. Premyeman, n ap gen pou nou wè fasad devan ki gen ma, sa nou rele ma, kidonk se de poto sa yo, se de poto sa yo ki konstitiye ma, kidonk se atravè li menm ke fouch la kapab leve e bese, kidonk se atravè ma ke fouch la li menm li moute e li desann. A lèd de sa nou rele pouli, chèn avèk veren an. La nou. Nan sistèm de ma sa, n ap jwenn 3 chèn. Nou gen yon premye chèn ki la, men li n ap gade l la. Nou gen yon dezyèm chèn agoch. Yo tout pase o nivo de yon pouli. E n ap wè tib e idwolik ki pase atravè pouli yo tou. Idwolik sa yo ke lwil la pase, li rantre dirèkteman anndan veren an la, ki pèmèt veren an pouse tabli a fouch la leve anlè e bese osi. Jan w ka wè l ansanm avè m, nan chajè elevatè sa, nou pa gen sa k rele dosrè a. Dosrè a se yon estrikti de pwoteksyon ki plase dèyè tabliye a, kidonk, lè w leve yon chaj anlè, si chaj la ta gen tandans pou l ta chavire tonbe sou twa anlè estrikti de pwoteksyon de chofè a, kidonk, se dosrè a li menm ki asire sipò chaj la si l ta gen tandans pou l baskile vè laryè. La, nou gen wou motris la ki plase devan e nou gen wou direktris la yo ki pase dèyè. La nou wè ma, e anndan ma nou pral wè diferant pouli ke ma a gen anndan l. Nou gen la yon premye pouli ki pase tib idwolik yo ki pase o nivo de pouli sa. Se atravè de tib idwolik sa yo ke lwil la pase li menm pou l al konekte dirèkteman anndan veren an ki pou konprese veren an, konprese lwil ki anndan veren an pou veren an fè travay li gen pou l fè a. Nou gen yon lòt pouli la, se anndan l ke chèn nan pase. Chèn nan, se li menm ki la, ki pou konekte dirèkteman a tabliye a. Tabliye a ki gen foucho sou li, se chèn nan ki leve tabliye a lè l jwenn presyon veren an ki pèmèt fouch la ansanm ak tout tabliye a leve anwo e desann anba. Kidonk, pase ladan, nou wè 2 pouli sa yo gen 2 tib idwolik ki pase ladan e nou gen yon lòt pouli ki akote l la ki gen chèn ki pase ladan, se li menm toujou ki pote sipò pou fouch la leve ansanm avèk tabliye a vè le wo e desann atè. Sa nou pral wè? Nou pral wè veren de levaj yo. Nou gen 2 veren de levaj, sa son premye veren de levaj e sa son lòt dezyèm veren de levaj. Ama, se veren an ki sipòte ama ki leve tabliye a lèd de chèn nan, ki leve tabliye a ansanm avèk fouch la anlè e anba. Kidonk, nou gen yon lòt twazyèm veren de levaj la, se li menm ki omilye a, se li menm ki pèmèt, ki sipòte lè gen yon pwa nan fouch la ki pèmèt veren an konprese lwil ki anndan l yo ki pèmèt fouch la ansanm ak tabliye a leve anlè e desann osi. Sa nou pral wè ankò, nou wè tout tib idwolik yo ki soti anndan chasi a dirèkteman ki al konekte nan chak veren. Nou genyen ki konekte nan veren de levaj la e nou pral wè sistèm veren de enklinezon an. Sistèm veren sa li menm li la pou li enkline fouch la atè konsa e l kapab leve bèk fouch la anlè. Sa se travay veren enklinezon an. Nou gen 2 veren enklinezon, nou gen youn ki plase agoch ma e yon lòt ki plase adwat ma. Byen. E nou gen yon twazyèm veren. Nou gen yon twazyèm veren ki plase o nivo de tabliye a. Kidonk se veren sa ki pèmèt ni tabliye ansanm avèk fouch la kouri lateralman vè ladwat e vè lagoch. Li menm, se yon sèl veren li ye. Se li. La fren men an pase e pou leve fren men an, ou fè l sa konsa. La se manèt de vwayaj la. Ou teke l vè lavan, anjen an ap pati vè lavan. Li sou net. E lè w teke l vè laryè, l ap, anjen an ap fè bak ansanm avè w. Ou start li, ou start li nan kle a. E pye w sipoze sou fren an. Ou start li. Nou gen premye, nou gen premye manèt la. Lè w bese l konsa, kidonk, fouch la li menm li leve ansanm ak tout tabliye a. Ya. Lè w panche l vè lavan, kidonk, fouch la li menm, li bese ansanm ak tout tabliye a. Nou gen manèt nan mitan, kidonk, lè w bese l, lè w panche l vè lavan, kidonk, fouch la li menm, li enkline vè le ba. E lè w bouskile l vè laryè, ou panche manèt la vè laryè, donk, fouch la li menm, li enkline anlè. Nou gen twazyèm manèt la, lè w panche l vè laryè, kidonk fouch la li menm li kouri lateralman vè ladwat. E lè w pouse l, lè w pouse l anlè, fouch la li menm li kouri lateralman vè lagoch. Byen. Pou deplase anjen an li fasil, se manèt de vwayaj la, ou tcheke vè lavan, ou pa bezwen akselere, anjen an woule vè lavan ansanm avè w. Ou frennen l kanpe, ou fè vè laryè, ou tcheke manèt de vwayaj la vè laryè, e pou lache fren an, li retire ansanm avè w. Yon gran mèsi spesyal a tout moun. M ap di w pa bliye abòne chanèl la ki se sou Facebook ADP 509 Pro e abòne w sou paj YouTube nou ki se ADP espas 509. Mwen mande w envite plis jèn al abòne a paj la, like videyo nou yo epi pataje yo. Nan lòt semèn n ap wè yon lòt tip anjen lou oubyen n ap wè yon lòt kategori de chajè elevatè. Jodi a m te trè trè kontan ansanm avèk nou. Kidonk kenbe la pa lage e toujou rete pozitif. Pa bliye lekòl se kle lavi a menm si Ayiti l di le kontrè. Lè yon jèn tèmine lekòl li, kidonk li pa jwenn lòt kote pou l ale, pou l al, li pa jwenn lekòl pou l al aprann e bagay yo vrèman difisil, pa gen lajan, pa gen travay. Toujou rete pozitif, kenbe pa lage.